Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? Nou tout byen? Alò, mwen pase la pou m di nou yon ti bagay. Se pa yon bagay ki twò, pa di, pa egzanp, ki m pral twò dire sou li. Se ke m rale telefòn mwen, m kouche sou kabann mwen, pou m ba nou yon senp ti konsèy sou afè kowonaviris lan. Alò, mwen menm, m evite yon bagay, tankou pou m evite kowonaviris, mwen lave men m, de tanzantan, mwen evite fwote ak moun, mwen evite bay lamen. E anplis, mwen pa pran lari tout tan. Mwen pa pran lari san gen bezwen. W ap wè, nou ka wè jan nou ka remake lan, se poutèt sa m pran videyo, m rale telefòn mwen, m ap fè yon videyo pou nou. Mwen menm m kouche lakay mwen. Poukisa m ap evite kowonaviris? Paske yo te di moun pa pran lari san gen bezwen. Paske si w pran ou gen dwa pran lari an, yon moun te gen dwa fè yon bezwen nan, pa egzanp, li gen tan, moun nan gen dwa krache, paske yo di krache a dire 12 è de tan atè. Pandansetan, mwen menm, mwen pase la pou m di nou ke gen yon vaksen, yo gen pou yo al eseye Ayiti. Alò m plen fanmi, m plen zanmi, m plen kondisip ann Ayiti. Alò ou menm k ap viv Ayiti, k ap viv yon lòt aletranje, oubyen tou si w ap viv Ayiti, pataje l a yon lòt moun, pataje videyo sa a yon lòt moun. Poukisa? Yo gen, vaksen sa yo gen pou y al eseye sou Ayisyen yo, yo te ale tante al eseye l sou Afriken yo. Men, ta sanble gen yon son ki te lage, ta gen lè gen yon moun ki te lage son an nan zòrèy Didier Drogba avèk Samuel Eto'o e menm prezidan Afriken an vin konnen tou. Pandan yo vin konn sa, yo revòlte, yo di yo pa bezwen èd, yo pa bezwen èd vaksen, yo pa bezwen sesi, yo pa bezwen sela. Yo jis, kisa yo menm yo fè? Yo toujou mache a mas, tankou lè mas, lè m di mas lan, yo toujou mache avèk kach nen, yo toujou mete gan e yo souvan lave men yo. Ou menm k ap viv Ayiti. Alò m konnen nou menm, Ayisyen nou menm, nou pa, se lè nou wè nou kwè. Alò finalman, m vle nou evite sa. Pa aksepte pran vaksen nan men kwakseswa peyi an e kwakseswa nasyon an tou. Poukisa? Paske yo menm yo pa eseye l lakay yo non. Yo vini pou yo eseye l sou nasyon nwa an lan. Yon fason pou yo ka detwi nou. Alò nou menm, fè menm jan avè m. Pa pran lari san gen bezwen. Pa evite bay lamen. Evite pran lamen osi. Epi lè n ap etèniye, etèniye nan kout bwa nou. Si n ap touse tou, fè l nan kout bwa nou. Pa fè l nan men nou. Lè nou fè l nan men nou, konsa nou gen dwa bliye al manyen swa yon kiyè, yon gode, ou dimwens nenpòt bagay lan. Epi menm moman an tou, nou vin, aprè lè nou vin sonje ke nou te touse oubyen etèniye nan men nou an, menm moman an tou, n al, epi nou te gentan touche yon bagay nou bliye, epi lè nou vin sonje a, n al lave men nou, epi poutan menm bagay sa a nou te bliye si nou te manyen l tou, epi n al manyen, n al pran l ankò. E poutan viris la te gentan nan ou. Kounye a, menm moman viris la te nan ou an tou, menm bagay sa ou te manyen an, epi ou pran l ou mete l nan bouch ou, oubyen ou gen dwa pran l, ou kenbe l nan men w, epi menm moman an tou ou gen dwa ap manje yon bagay epi ou pran bagay sa ou met nan bouch ou. Sa w konnen ou fè? Ou pran kowona, ou bay tèt ou kowona a. Alò pou n evite sa, si n ap fè, jan m te di nou an, si n ap etèniye oubyen n ap touse, fè l nan kout bwa nou. Men pa fè l devan vizaj nou. Fè l pou yon fason pou nou ka evite l. Alò mwen menm, konsèy pa m pou nou, evite 1 mèt distans lan tou. Tankou, respekte règ sa a, ki se 1 mèt distans lan. Tankou pa egzanp, lè yon moun, si w al achte yon kote ou wè yon lòt moun al achte, ba l 1 mèt. Yon lòt moun ki deyò la tou ki te wè ki ta vle rapwoche w, rele dèyè l, di l non, ba w 1 mèt. Yon fason pou di kowona, mwen p ap pran e mwen p ap bay. Alò, se ti konsèy sa mwen te pote pou nou, yon fason pou nou evite kowonaviris la. Alò, m panse ke si gen plis toujou, m ap fini pa fè nou konnen. Alò, avan w ale, pa bliye fè sa pou mwen. Si w fenk rankontre chanèl lan, abòne avèk mwen silvouplè. Epi tou pa bliye ban m yon like tou. Mèsi.